Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Datorenx, ki antre nan kay la, ojodi, lendi 28 oktòb 2024 la, ki pot boule kraze bank pou ou, pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, zanmi, fanmi, kòman nou ye ankò yon fwa? Bon, mwen swete ke nou anfòm paske yè ki te 27 la, m te vin prezante w 4 boul, yon boul vè, kote ke menm lè se jan nou te swete ba yo, e pa konsa yo pase, men kanmenm. E nou fè, kalkil yo soti. Se fason nou te fè kalkil yo avè w, yo soti jan nou te prevwa a, paske nou te bay 4 boul, yon boul vè, gen 3 ki soti nan yo, gen sèlman 2 ki pa soti. Ebyen, nou gen 88 ke nou te poste kòm boul pè, inik boul pè ke nou t ap jwe avè l. E nou te poste l, e nou te di sèl boul ki te ke nou te jwenn ki se 99, ke men nou p ap jwe avè l, paske se yon sèl grenn boul pè nou jwe. Ebyen, efektivman, nèg yo bay ni 99, yo bay ni 88 premye lo. Ebyen, nèg nou te bingo nan 97 nan maten, tout sa yo te ka di. Apre sa, nou t ap pale w de 29, nou di w 29 ap soti jodi a, si l pa soti, nou t ap vin avè l jodi a. Nou al fè de twazyèm lo, bon. De twazyèm lo, sa pa ka fè anyen, men kanmenm, li fè aparisyon l, men maten an la, m pral foure men m nan panye a la, pou m jwe la, paske yon grenn boul la maten an la, ki nan afich mwen la. Yon grenn boul la. Paske se sèl, sa k fè m lage jodi a, se nan grenn boul sa m kwè, ki fè m vini m lage. Men, ou konnen, m pa ka vini m lage sèl grenn boul sa, n ap bezwen mayèl, n ap bezwen loto. Ak loto 4. M oblije akonpanye ak lòt boul. Ebyen, m pral wè si grenn boul sa ap kite m dòmi dlo. Premye boul nou gen maten an la ki pa lòt ke 16. 16 61, paske li te nan afich nou yè, li pa monte, nou remonte avè l ankò, paske se sèl li avèk 12 li pa monte, bon, nou kite 12, men nou wè se obligasyon pou nou vin ak 16. Epi, dezyèm grenn boul nou gen ki se 09 90. Pa neglije jwe l, paske boul sa trè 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 pwobab, sitou pou tiraj e jodi a New York. Lè m di w jodi a New York, sa vle di gen posiblite de 2 foli a pou nèg yo ba w li, epi nan New York ankò, gen posiblite dèyè 69 e 96 sa. Epi, twazyèm grenn boul ke nou genyen, ki pa lòt ke 47. 47 74, boul lendi, se trè bèl boul. Boul sa, te konn soti samdi anpil, apre m vin wè boul sa e lendi l ap soti. Bon, nou konn tout bagay se analiz. Ebyen, zanmi m, fanmi m, e ou menm ki rive sou videyo a la, pa yon ti si ou bliye ki fò w pa like, paske m konnen yon si bèl travay konsa ou pa t ap janm pa apresye sipòte travay la nan fason pa w. Ebyen, ou kapab like yon sèl fwa, se pa de fwa ni twa fwa. Kòmante pou si w gen moun pou pataje, ou ka pataje, fè moun nan benefisye l. Di men moun nan yon ti videyo ki trè esplikatif, nan e de jwèt aza, ki ba w bon kote, ki ba w bon boul, al swiv li. Sèl sa w ka di moun nan, epi moun nan kapab gen mwayen pou li jwe, epi li jwe avè nou, epi fè kòb ou. Ebyen, zanmi m, pou katriyèm boul la, nou genyen ki se Loupin 47, ki se 01 10. 01 10 ki se Loupin 47. Epi boul pè nou genyen la maten an la, avan m ba w boul pè a, m ap di w, pou moun k ap ede ekri m fè m pale yo, e k ap ede ekri m fè m pale, k ap mande m sesi sela. Se sa k fè ou wè m pa fè espesyal VIP. M pa fè espesyal. Ou gon sèl VIP 31 jou, yon ti kras fò nou fè 31 jou, pran swen w, m pa mande w kòb. Depi w fin enskri m pa nan mande w kòb. Ou fè 31 jou pou pran swen w pou genyen nan aza. Paske m konnen si jwèt ye, fò lespri w an pè pou genyen. A di lè w ekri m, kondisyon w wè a se li menm, pa gen de. Enben, boul pè ki pwobab la se 77.